Cheri ou pa imajine kòmsi kòman love lan ye a fason m toujou ap post ou toujou sou pwofil mwen bagay sa yo lè m nan lari m toujou fyè kòmsi m gen yon kòm madanm mwen m toujou alèz devan zanmi m m pa konn si w wè sa non. M wè sa wi cheri, franchman m remèsye w anpil pou tout atansyon w ban mwen, pou tout afeksyon, paske w toujou bò kote m, ou toujou la pou mwen, ou fè m santi vrèman ou renmen m bebe. M renmen sa anpil e m apresye sa. Ah m pap baw manti mwen kwè m renmen w plis wi cheri a. On ti vire pou wè cheri, ou pa konn nan nivo w bèl la beb. Pa fin di sa, pa fin di sa cheri. Bebe banm di w non, kot kòb m te mande w la pou mwen paske tèt mwen kòmanse lèd cheri, m bezwen chanje. Waw cheri pa enkyete w, m ap jere tout bagay beb, m ap jere tout bagay. Bon bato baz sa k gen la menm nan street la wa bèl moun wi baz. Poze madanm mwen wi. Oh madanm ou menm. Alèz. Sak pase la cheri ou rekonèt misye sa? Yeah misye m rekonèt li wi. Sa k gen ou rekonèt li tou? Wi m rekonèt li wi mesye se yon eleman m t ansanm avè li men. Domaj li pat kanpe sou anyen m te oblije kite li. Se gwo koze. Mwen a di m oblije kite m, m pat kanpe sou anyen. Evidaman, paske misye li banm tout sa m gen bezwen, li pral peye kay mwen, achte telefòn pou mwen, banm fè grèf pou mwen. Mwen menm ki tout sa? An ale baz mwen. Kote m jwenn kòb pou m depanse nan manman a woute a baz? Se razè a razè a papa. Sak pase w la?